Wi, se ri Fabre Nicolas Geffrard. E fò n di w sa se yon biwo transfè ki deja ouvri pòt li. E anpil depo, anpil depo, anpil depo maten an gentan ouvri pòt yo. Anpil depo deja ouvri pòt yo maten an. Aprè plizyè, aprè plizyè, aprè plizyè jou depo sa yo fè yo fèmen akoz de manifestasyon ki te genyen nan vil Gonayiv kote yo t ap mande jistis pou Wilfort Ferdinand li menm ki te mouri nan dat ki te madi 16 septanm 2025. Mesye a li menm ki te asasinen nan zòn Kanal Bwa katriyèm seksyon Poto, katriyèm seksyon Poto e fineray mesye a li menm ki te fèt nan jou ki te pase yo te genyen anpil manifestasyon nan vil la e pat gen anyen ki te fonksyone, bank pat fonksyone, depo te fèmen e tout m kapab di santre vil la li menm li te paralize. Men fò n di w yè nan konferans de près mesye Raboto yo menm te bay nan mikwo nou, e mesye yo mande pou tout machann yo menm yo kapab reprann aktivite yo, pou tout lekòl fonksyone nòmalman, pou tout paran voye timoun yo lekòl, e yo mande pou tout biwo transfè ouvri, bank, e yo menm mande pou lapolis pran responsablite l pou kapab sekirize vil la, pou sekirize tout timoun ki pral lekòl, e se sa mesye Raboto yo menm yo te deklare yè, yo mande pou machann vin vann san kè sote, e pa genyen manifestasyon k ap gen pou fèt nan vil sa ankò, se sa pòt pawòl mouvman ki se Wenther Etienne li te deklare yè nan mikwo nou. E sa se nan ri Fabre Nicolas Geffrard n ap gade e machann yo menm ki kòmanse e ki kòmanse e ki kòmanse ranpli e mache a. Men fò n di w e fò n di w li konn lè konsa e mache a konn boure ak moun. Genyen moun ki pè e jiska prezan yo sou dout men fò n di w pandan semèn nan e mache a li menm li pral kapab ranpli jan sa li menm li te konn. E fò n di w zòn sa se toujou nan zòn mache a, yonn nan pi gwo mache ki genyen nan vil Gonayiv, yonn nan pi gwo mache. Nou konnen mache sa li menm ki boule a plizyè repriz resamman la. E mache sa li menm li sot boule. E resamman la, pou pote plis presizyon pou nou, resamman la, yon pati nan mache a li menm li sot boule. Men fò di, wi, nan pi gwo mache ki genyen nan vil Gonayiv. Kèlkeswa sa w bezwen an, w ap jwenn li nan mache sila. E fò n di w, se la ki genyen tout gwo biznis. E se nan vil Gonayiv, e se nan mache sa. Tout kalite depo, kèlkeswa sa w bezwen, se la. E tout moun ki gen boutik, ki gen ba nan vil la, e se la yo vin achte, ou konprann, se la yo vin achte, se la yo vin achte, e se la ki gen tout kalite depo, depo diri, pwa, tout sa w bezwen, e se la w ap jwenn li. Tout sa w bezwen.